Bonjou, bonswa tout moun. Semèn sa yo, mouvman te anpil nan istwa ti peyi n nan. Mwen vin la pou mwen di nou, jan m te toujou di nou, n ap batay kont yon sistèm. Batay la pa fasil. Batay la di. Se kanmenm 220 an depi ke sistèm sa ap ravaje, piye, vòlè. San konte 3 syèk esklavaj. Donk sistèm nan gen fòs, li gen lajan, li gen zam, e l kriminèl. Se pa pa aza ou wè semèn dènyè la pou yo fè pase bagay caricom yo a, bagay wont yo a, yo piye, devalize on bò nan peyi a, kraze Petyonvil, kraze Anwo Pèlren, Laboul. Yo òganize tout dezòd sa yo pou yo fè pèp la pè, pou sosyete a ouvè bra yo pa kab ankò mande yo silvouplè vin ede yo e aksepte entèvansyon etranjè la tankou se yon delivrans. Se te toujou konsa yo fè l. Yo pa t janm gen lòt estrateji. Panike w, fè w pè, e fè w aksepte sa w pa sipoze aksepte. Kesyon caricom nan se yon dezòd li ye. 7 reprezantan. Sa vle di 7 kòtèj. E si yo gen pitit, chak pitit yon kòtèj. Pou ap peye, pou ap depanse, pou ap bay machin, pou ap depanse sa ke leta pa genyen, sa k te kab ale pou ede timoun, granmoun, nan lopital, nan inivèsite, nan agrikilti n, nan rezo elektrik nou. Donk se konsa sa ye. Kesyon caricom nan, gade kiyès ki ladan l. Reprezantan Lavalas, PHTK, Ariel Henry, SDP. Donk tout moun ki kontribiye nan kraze peyi Dayiti depi dènye 30 an yo, yo kounye a yo mete yo tout ansanm pou yo fè bèl ekip la, pou yo vin devore nou. Poukisa? Kisa k gen Ayiti ke nou pa konnen? Kisa moun sa yo ap chèche? Mwen, mwen vin di nou, fòk nou kontinye mobilize. Fòk nou kontinye batay pou nou jwenn Ayiti ke n ap chèche a. Pa t janm gen moun ki te di se yon batay ki fasil. Men fòk gen Ayisyen ki vle kanpe, fòk gen Ayisyen ki konsekan, ki kwè nan sa y ap di. Yè, mwen tande yon Ayisyen ki fè pale anpil de li, k ap pale, ki se Rod Joseph, k ap eksplike kòman Moïse Jean Charles, senatè Moïse Jean Charles, fè rive vin antre nan caricom. M ap di nou, pèp ayisyen, premyèman, pa t janm gen okenn diskisyon ant mwen menm avèk senatè Moïse Jean Charles otou de kesyon caricom. M pa t janm met sa nan tèt mwen, m pa t janm panse sa. Mesye Rod Joseph se li ki rele m an premye pou li di m, A, senatè, nou pèdi batay la. M poko menm konprann sa l vle di m nan. Wi, ke Larisi di li p ap ede Ayiti si aktè ayisyen yo pa rantre nan solisyon caricom nan. M di l m pa konprann. Kòman Larisi fè ap di yon bagay konsa? Li di m wi, se konsa l ye, m sot fè 4 jou ansanm avèk anbasadè ris nan Nasyonzini, se sa l di m. Oubyen y ap enpoze nou yon anbargo ansanm ak Ameriken, ansanm avèk tout lòt peyi yo. Mwen di l, bon, se mesye Rod Joseph, Ayiti deja anba anbargo, ou pa gade pèp mwen an, gade jan l ap viv. Kisa sa ap chanje? Alò, on pèp ki vle pran desten l an men, donk se konsa Larisi, Etazini, Lafrans di ke yo pral enpoze yon anbargo, paske pèp la pa vle pran yon bagay ki pa bon. Mwen ba l egzanp. Ekskize m, te gen yon koupi. Donk, pèp ayisyen an, n ap jwenn wout nou. E m te di senatè Rod ke sa pa gade m. Yo vle enpoze yon anbago, ke yo enpoze, piske nou anba anbago deja. Paske Larisi pa ka ban m lòd, ni bay okenn moun lòd pou fè tèl wout. Sa se Ayisyen ki pou pran desizyon yo kote yo vle fè. Mwen konnen ke nou pa kab viv an vaz klo. Mwen konnen ke nou bezwen zanmi, nou bezwen peyi ki ansanm avè nou. Men peyi k ap trete n avèk dignite. Nou p ap soti anba enperyalis ameriken pou n tonbe anba enperyalis ris. Nou pa gen lòd konsa pou n pran. Ni nan men Larisi, ni nan men Etazini, dayè. Se te pozisyon m. E se sa m kontinye kwè ladan l. Batay k ap fèt la, se pa pou nou sèvi Larisi, se pa pou nou sèvi Etazini. Yo voye yon mesaj pou mwen, kote swadizan minis afè etranjè ris voye di kamarad, men tèl bagay pou mwen gen yo la. M ap voye, m pral voye l sou tout rezo pou nou wè apati de kisa nèg yo monte tout sa yo fè a la pou yo kraze batay pèp la. Paske an fen kont, malgre y ap fè dezòd ak bagay caricom yo a, yo konnen ke popilasyon an pa dakò l, ke l nan dyaspora a, ke l an Ayiti. Kounye a yo pase nan bagay entimidasyon. Yo voye mesaj la, mwen menm mwen etidye an Amerik Latin, mwen gen zanmi, mwen rele, e zanmi m yo di m se pa vre, se yon mesaj fo. Rapidman, yo jwenn, yo demontre ke l fo. Ke m voye rapidman bay Rod Joseph. Ke m voye rapidman tou bay lòt zanmi. Mwen pa janm di ke nou gen kontak avèk Larisi. Nou pa gen kontak ak okenn moun. Sèl kontak mwen, m toujou di l, m privilejye l, se avèk pèp mwen. Si yon moun vle rele m, kote anbasadè, kote sa w te ye, kèlkeswa peyi a, m pre pou m pale avè w. M pre pou m pale avèk tout moun, kèlkeswa nasyonalite w, kèlkeswa Ayisyen an tou, rele m m ap pale avè w. Men, sa nou met nan tèt nou an, objektif final nou an, ki se byennèt pèp ayisyen an, nou p ap negosye sa. Donk, senatè Rod, se ou ki vin mande m pou m abandone batay pèp la, pou m aksepte dezòd k ap fèt la la, paske Larisi di l ap enpoze nou anbago ansanm ak Etazini, ansanm ak Lafrans. Se ou ki di m ou fè 4 jou avè yo. E se ou ki mande m sa. Men pou ki rezon tout pil pale anpil sa? Paske m pa aksepte? Paske m pa dakò? Paske m di m ap kenbe sou pozisyon m, m te pwomèt pèp la yon bagay, m prale jiskobou? Èske sa se paske m gen ego? Men gade pèp ayisyen an, gade eta n ap viv, gade kondisyon nou, pou nou wè si nou kab vin kontinye ap apiye yon sistèm konsa. E yon maskarad tankou sa bagay caricom fè a, 7 nèg, 7 bagay ou pa konn kote yo soti, san okenn lejitimite popilè, pou ki moun y ap travay, se pa pou pèp ayisyen an, se pa nan non pèp ayisyen an, kote yo soti. Ok. Donk, ok, ok, ok. Men l remonte ankò. Donk, tout moun, m ap di nou, pa okipe moun k ap eseye demobilize n, k ap eseye kraze lit pèp la. Se nou k nan bon chemen an. Chemen an difisil, li long, men se li pou n fè pou Ayiti, pou pitit nou. Se sèl konsa n kab jwenn Ayiti ki pi jis la. Kote moun respekte moun, kote moun kab viv avèk dignite. Se domaj gen nèg ki vann tèt yo, gen moun ki vann tèt yo, gen fanm ki vann tèt yo. Sachan byen ke bagay caricom nan pa pral okenn kote, li pa ka al okenn kote. Sachan byen ke blan an k ap enpoze l la se afè pa l li vin regle paske l konnen e l oblije n siyen pou blan an, pou militè etranje rantre nan peyi a. E yon fwa yo fin rantre nan peyi a, polis nou an p ap anyen ankò, lame Dayiti a p ap anyen ankò, menm lè se yo k ap ede sistèm nan e enpoze sa y ap enpoze a, tout moun pral pran dikte. Si n gen ti rezèv nou, iridyòm nou, petwòl nou, l ap toujou rete rezèv estratejik gwo peyi pandan ke pèp nou ap kroupi nan yon mizè. Èske se sa yo vle? Lè tout menas pa kab fè m anyen, Mesye Rod Joseph pase m kouzin mwen ki pou di m, kouzen, sa Rod vle di w se ke nèg yo di y ap asasinen w, y ap tiye w si w pa dakò. Ebyen mwen di si se konsa pou m mouri, ke m mouri. Donk se sa l ye, se reyalite a, se verite a. E m gen tout konvèsasyon yo sou telefòn mwen, e m gen tout mesaj yo sou telefòn mwen. Se verite a. Ayisyen, bagay yo rèd, pa gen anpil moun. Gon ekip blofè deyò a, k ap pran pòz yo renmen Ayiti, ki pa renmen Ayiti vre. Gon ekip ajan doub deyò a, k ap pale nan non pèp la, lè se afè pa yo y ap regle. Mwen m te vle bann verite a. M bezwen di nou kèlkeswa sa k rive a, kèlkeswa pozisyon lòt moun ap pran, mwen menm pozisyon pa m nan, l ap toujou ret menm jan an. Se toujou pou sèvi pèp ayisyen an. Se toujou pou n wè kote nou kab jwenn myezèt pou pèp nou, pou yo kab viv nan dignite, avèk desans. M pa konn konbyen k ap genyen, men si gen yon dènye k ap ret kanpe, mwen menm m ap dènye a. Mèsi. Bonjou, bonswa tout moun. Semèn sa yo, mouvman te anpil nan istwa ti peyi n nan. Mwen vin la pou mwen di nou, jan m te toujou di nou, n ap batay kont yon sistèm. Batay la pa fasil. Batay la di. Se kanmenm 220 an depi ke sistèm sa ap ravaje, piye, vòlè. San konte 3 syèk esklavaj. Donk sistèm nan gen fòs, li gen lajan, li gen zam, e l kriminèl. Se pa pa aza ou wè semèn dènyè la pou yo fè pase bagay caricom yo a, bagay wont yo a, yo piye, devalize on bò nan peyi a, kraze Petyonvil, kraze Anwo Pèlren, Laboul. Yo òganize tout dezòd sa yo pou yo fè pèp la pè, pou sosyete a ouvè bra yo pa kab ankò mande yo silvouplè vin ede yo. E aksepte entèvansyon etranjè la tankou se yon delivrans. Se te toujou konsa yo fè l. Yo pa t janm gen lòt estrateji. Panike w, fè w pè, e fè w aksepte sa w pa sipoze aksepte. Kesyon caricom nan se yon dezòd li ye. 7 reprezantan. Sa vle di 7 kòtèj. E si yo gen pitit, chak pitit on kòtèj. Pou ap peye, pou ap depanse, pou ap bay machin, pou ap depanse sa ke Leta pa genyen, sa k te kab ale pou ede timoun, granmoun, nan lopital, nan inivèsite, nan agrikilti n, nan rezo elektrik nou. Donk se konsa sa ye. Kesyon caricom nan, gade kiyès ki ladan l. Reprezantan Lavalas, PHTK, Ariel Henry, SDP. Donk tout moun ki kontribiye nan kraze peyi Dayiti depi dènye 30 an yo, yo kounye a yo mete yo tout ansanm pou yo fè bèl ekip la, pou yo vin devore nou. Poukisa? Kisa k gen Ayiti ke nou pa konnen? Kisa moun sa yo ap chèche? Mwen, mwen vin di nou, fòk nou kontinye mobilize. Fòk nou kontinye batay pou nou jwenn Ayiti ke n ap chèche a. Pa t janm gen moun ki te di se yon batay ki fasil. Men fòk gen Ayisyen ki vle kanpe, fòk gen Ayisyen ki konsekan, ki kwè nan sa y ap di. Yè mwen tande yon Ayisyen ki fè pale anpil de li k ap pale, ki se Rod Joseph, k ap eksplike kòman Moïse Jean Charles, senatè Moïse Jean Charles fè rive vin antre nan caricom. M ap di nou, pèp ayisyen, premyèman, pa t janm gen okenn diskisyon ant mwen menm avèk senatè Moïse Jean Charles otou de kesyon caricom. M pa t janm met sa nan tèt mwen, m pa t janm panse sa. Mesye Rod Joseph se li ki rele m an premye pou li di m, A, senatè, nou pèdi batay la. M poko menm konprann sa l vle di m nan. Wi, ke Larisi di li p ap ede Ayiti si aktè ayisyen yo pa rantre nan solisyon caricom nan. M di l m pa konprann. Kòman Larisi fè ap di yon bagay konsa? Li di m wi, se konsa l ye, m sot fè 4 jou ansanm avèk anbasadè ris nan Nasyonzini, se sa l di m. Oubyen y ap enpoze nou yon anbargo ansanm ak Ameriken, ansanm avèk tout lòt peyi yo. Mwen di l, bon, se mesye Rod Joseph, Ayiti deja anba anbargo, ou pa gade pèp mwen an, gade jan l ap viv. Kisa sa ap chanje? Alò, on pèp ki vle pran desten l an men, donk se konsa Larisi, Etazini, Lafrans di ke yo pral enpoze yon anbargo, paske pèp la pa vle pran yon bagay ki pa bon. Mwen ba l egzanp. Ekskize m, te gen yon coupure. Donk, pèp ayisyen an, n ap jwenn wout nou. E m te di senatè Rod ke sa pa gade m. Yo vle enpoze yon anbago, ke yo enpoze, piske nou anba anbago deja. Paske Larisi pa ka ban m lòd, ni bay okenn moun lòd pou fè tèl wout. Sa se Ayisyen ki pou pran desizyon yo kote yo vle fè. Mwen konnen ke nou pa kab viv an vaz klo. Mwen konnen ke nou bezwen zanmi, nou bezwen peyi ki ansanm avè nou. Men peyi k ap trete n avèk dignite. Nou p ap soti anba enperyalis ameriken pou n tonbe anba enperyalis ris. Nou pa gen lòd konsa pou n pran. Ni nan men Larisi, ni nan men Etazini, dayè. Se te pozisyon m. E se sa m kontinye kwè ladan l. Batay k ap fèt la, se pa pou nou sèvi Larisi, se pa pou nou sèvi Etazini. Yo voye yon mesaj pou mwen, kote swadizan minis afè etranjè ris voye di kamarad, men tèl bagay pou mwen. Mwen gen yo la, m ap voye, m pral voye l sou tout rezo pou nou wè apati de kisa nèg yo monte tout sa yo fè a la pou yo kraze batay pèp la. Paske an fen de kont, malgre y ap fè dezòd ak bagay caricom yo a, yo konnen ke popilasyon an pa dakò l, ke l nan dyaspora a, ke l an Ayiti. Kounye a yo pase nan bagay entimidasyon. Yo voye mesaj la, mwen menm mwen etidye an Amerik Latin, mwen gen zanmi, mwen rele, e zanmi m yo di m se pa vre, se yon mesaj fo. Rapidman yo jwenn, yo demontre ke l fo. Ke m voye rapidman bay Rod Joseph, ke m voye rapidman tou bay lòt zanmi. Mwen pa janm di ke nou gen kontak avèk Larisi. Nou pa gen kontak ak okenn moun. Sèl kontak mwen, m toujou di l, m privilejye l, se avèk pèp mwen. Si yon moun vle rele m, kote anbasadè, kote sa w te ye, kèlkeswa peyi a, m pre pou m pale avè w. M pre pou m pale avèk tout moun, kèlkeswa nasyonalite w, kèlkeswa Ayisyen an tou, rele m m ap pale avè w. Men, sa nou met nan tèt nou an, objektif final nou an, ki se byennèt pèp ayisyen an, nou p ap negosye sa. Donk, senatè Rod, se ou ki vin mande m pou m abandone batay pèp la, pou m aksepte dezòd k ap fèt la la, paske Larisi di l ap enpoze nou anbago ansanm ak Etazini, ansanm ak Lafrans. Se ou ki di m ou fè 4 jou avè yo. E se ou ki mande m sa. Men pou ki rezon tout pil pale anpil sa a? Paske m pa aksepte? Paske m pa dakò? Paske m di m ap kenbe sou pozisyon m, m te pwomèt pèp la yon bagay, m prale jiskobou? Èske sa se paske m gen ego? Men gade pèp ayisyen an. Gade eta n ap viv. Gade kondisyon nou. pou nou wè si nou kab vin kontinye ap apiye on sistèm konsa. E on maskarad tankou sa bagay caricom fè a, 7 nèg, 7 bagay ou pa konn kote yo soti, san okenn lejitimite popilè, pou ki moun y ap travay, se pa pou pèp ayisyen an, se pa nan non pèp ayisyen an, kote yo soti. Ok. Donk, ok, ok, ok. Men l remonte ankò. Donk, tout moun, m ap di nou, pa okipe moun k ap eseye demobilize n, k ap eseye kraze lit pèp la. Se nou k nan bon chemen an. Chemen an difisil, li long, men se li pou n fè pou Ayiti, pou pitit nou. Se sèl konsa n kab jwenn Ayiti ki pi jis la. Kote moun respekte moun, kote moun kab viv avèk dignite. Se domaj gen nèg ki vann tèt yo, gen moun ki vann tèt yo, gen fanm ki vann tèt yo. Sachan byen ke bagay caricom nan pa pral okenn kote, li pa ka al okenn kote. Sachan byen ke blan an k ap enpoze l la se afè pa l li vin regle paske l konnen e l oblije n siyen pou blan an, pou militè etranje rantre nan peyi a. E yon fwa yo fin rantre nan peyi a, polis nou an p ap anyen ankò, lame Dayiti a p ap anyen ankò, menm lè se yo k ap ede sistèm nan e enpoze sa y ap enpoze a, tout moun pral pran dikte. Si n gen ti rezèv nou, iridyòm nou, petwòl nou, l ap toujou rete rezèv estratejik gwo peyi pandan ke pèp nou ap kroupi nan yon mizè. Èske se sa yo vle? Lè tout menas pa kab fè m anyen, Mesye Rod Joseph pase m kouzin mwen ki pou di m, kouzen, sa Rod vle di w se ke nèg yo di y ap asasinen w, y ap tiye w si w pa dakò. Ebyen mwen di si se konsa pou m mouri, ke m mouri. Donk se sa l ye, se reyalite a, se verite a. E m gen tout konvèsasyon yo sou telefòn mwen, e m gen tout mesaj yo sou telefòn mwen. Se verite a. Ayisyen, bagay yo rèd, pa gen anpil moun. Gon ekip blofè deyò a, k ap pran pòz yo renmen Ayiti, ki pa renmen Ayiti vre. Gon ekip ajan doub deyò a, k ap pale nan non pèp la, lè se afè pa yo y ap regle. Mwen m te vle ban n verite a. M bezwen di nou kèlkeswa sa k rive a, kèlkeswa pozisyon lòt moun ap pran, mwen menm pozisyon pa m nan, l ap toujou ret menm jan an. Se toujou pou sèvi pèp ayisyen an. Se toujou pou n wè kote nou kab jwenn myezèt pou pèp nou, pou yo kab viv nan dignite, avèk desans. M pa konn konbyen k ap genyen, men si gen yon dènye k ap ret kanpe, mwen menm m ap dènye a. Mèsi. Bonjou, bonswa tout moun. Semèn sa yo, mouvman te anpil nan istwa ti peyi n nan. Mwen vin la pou mwen di nou, jan m te toujou di nou, n ap batay kont yon sistèm. Batay la pa fasil. Batay la di. Se kanmenm 220 an depi ke sistèm sa ap ravaje, piye, vòlè. San konte 3 syèk esklavaj. Donk sistèm nan gen fòs, li gen lajan, li gen zam, e l kriminèl. Se pa pa aza ou wè semèn dènyè la pou yo fè pase bagay caricom yo a, bagay wont yo a, yo piye, devalize on bò nan peyi a, kraze Petyonvil, kraze Anwo Pèlren, Laboul. Yo òganize tout dezòd sa yo pou yo fè pèp la pè, pou sosyete a ouvè bra yo pa kab ankò mande yo silvouplè vin ede yo. E aksepte entèvansyon etranjè la tankou se yon delivrans. Se te toujou konsa yo fè l. Yo pa t janm gen lòt estrateji. Panike w, fè w pè, e fè w aksepte sa w pa sipoze aksepte. Kesyon caricom nan se yon dezòd li ye. 7 reprezantan. Sa vle di 7 kòtèj. E si yo gen pitit, chak pitit yon kòtèj. Pou ap peye, pou ap depanse, pou ap bay machin, pou ap depanse sa ke leta pa genyen, sa k te kab ale pou ede timoun, granmoun, nan lopital, nan inivèsite, nan agrikilti n, nan rezo elektrik nou. Donk se konsa sa ye. Kesyon caricom nan, gade kiyès ki ladan l. Reprezantan Lavalas, PHTK, Ariel Henry, SDP. Donk tout moun ki kontribiye nan kraze peyi Dayiti depi dènye 30 an yo, yo kounye a yo mete yo tout ansanm pou yo fè bèl ekip la, pou yo vin devore nou. Poukisa? Kisa k gen Ayiti ke nou pa konnen? Kisa moun sa yo ap chèche? Mwen, mwen vin di nou, fòk nou kontinye mobilize. Fòk nou kontinye batay pou nou jwenn Ayiti ke n ap chèche a. Pa t janm gen moun ki te di se yon batay ki fasil. Men fòk gen Ayisyen ki vle kanpe, fòk gen Ayisyen ki konsekan, ki kwè nan sa y ap di. Yè, mwen tande yon Ayisyen ki fè pale anpil de li k ap pale, ki se Rod Joseph. k ap eksplike kòman Moïse Jean Charles, senatè Moïse Jean Charles, fè rive vin antre nan caricom. M ap di nou, pèp ayisyen, premyèman, pa t janm gen okenn diskisyon ant mwen menm avèk senatè Moïse Jean Charles otou de kesyon caricom. M pa t janm met sa nan tèt mwen, m pa t janm panse sa.